tout kominote a te mèt leve, men nou genlè santi e mwen k tèt la, nou bezwen koupe tèt la pou ke yo ka pa pouse. Men rasin mwen gentan trè pwofon. Nou pa ka fè yon merd. Paske mwen menm, nou te mèt fè tout ti konplo nou konnen k genyen k egziste. Nou pa ka manyen yon plim sou do m pou lòt wè ki sa. Paske mwen menm, kout zeklè te ka, ki te fè yan lè m fèt la se yon sèl fwa li te fèt. E li gen pou l fè yan ankò lè m ap disparèt. Donk pou nou ta jwenn, pou nou ta jwenn bout mwen, pou nou tiye m, fò nou ta refè eklè a fè yan ankò. M ap redi nou sa ankò. Gon kout zeklè ki te fè yan lè m fèt la. Li ouvè de bò, li fè klèch! Tankou yon loray. L ap fèt ankò lè m prale. E sa k fè mwen menm mwen se defi lèzòm. Paske mwen dyab pase nou. Ou tande sa m di nou? Bann egri. E tonnè kraze m nou poko kriye. M ap monte, m ap monte, m ap briye, m ap briye. M ap pran echlon, m ap pran echlon. M ap eklipse plizyè nan nou. M gen pou m fè nou regrèt, m gen pou n pran avyon, pou n tounen Ayiti, pou n di waw, genlè an Etazini masisi a ye a m pa ladan. Paske ha, m te di nou prepare nou, paske rive m rive Ozetazini, m ap montre nou jan moun fè bagaj. E tonnè kraze m, prepare nou, paske m poko janm fè nou yon bagay. Chak anivèsè m nan Etazini, m ap ofri tèt mwen yon bagay. Se sa m di nou? E mwen menm, lè m ap mouri, lè m pral trepase, lè m pral ale, m ap prepare antèman m anvan m ale. M ap di men kòman m vle fineray mwen dewoule, men kòman m vle sa fèt, men kòman m vle sa fèt, men kòman m vle sa fèt. Se konsa moun nan fanmi m mouri. Nou pa mouri konsa konsa. Pou yon moun nan fanmi m mouri, fò l bay sekrè l. Frè m nan mouri nan bay sekrè l. Mwen menm se sekrè m se mwen sèlman k konnen l. Granmè m ban m 3 mo. Granpè m ban m 3 mo, sa fè 6. Lè m prale, pitit mwen menm granmoun lakay mwen. Lè yo ap mouri, yo gen yon moun nan fanmi yo k kanpe devan yo. Yo kenbe 2 men w epi yo peze pous yo lè w konsa. Epi yo ba w 3 mo. 3 mo a yo ba ou l yon sèl fwa. Epi yo di w kenbe l. Sonje l paske yo p ap repete l. Depi w moun, ou gen moun ki trepase nan men w. Ha! Sa k sou ou a cheri, lèzòm pa ka detounen l. Al mande pou moun Jakmèl. Paske m konnen nou atake m plizyè fwa. Nou fè ti kaka, nou voye kò nou agoch, nou voye kò nou adwat. Lè n al eseye pou n pike m e tèt nou n wè ankò. E tonnè kraze m sa fè mwen menm, m pa pral kouche nan men okenn salòpèt pou moun jwe nan mitan tèt mwen, paske mwen menm, lè m t ap fèt, granmè m te peze mitan tèt mwen 3 fwa. Moun pa jwe nan mitan tèt mwen. M pa pral bay pòt tèt mwen nan men okenn moun, m pa pral ni kanzo, ni pran ason, ni fè kwèk kwèdèk, paske m pa bezwen. Tout va bien, merci beaucoup. M pa bezwen okenn moun mennen m sou lè lye, paske m ale pou kont mwen. Moun pa t mennen m ale, se plonje m plonje anba dlo, lè m leve, yo leve, yo ban mwen sa m ap ban mwen an. Yo pa t voye moun ban mwen, se nan simetyè, anba pye mapou lakay mwen yo te voye m al pran l, yo di m al la, anba tou wòch m ap pran yon limyè grate l. M ap wè tèl e tèl e tèl e tèl, fouye men m pran. Menm si m wè ti koulèv la, pa kite kè m sote, m mèt pran sa m ap pran ale. Yo tèlman konnen m se yon moun espesyal, yo pa t voye m pou m te pataje l a moun, yo te pou kont mwen. Pa ranse nan sanm avèk mwen. Mwen pa pè nou. Tout ti etero fristre ki santi yo pa reyisi nan lavi. Ou pa wè, gade mwen, sèl mwen entimide nou. Nou tout ap pale de yon sèl mwen, yon kokanji, yon kokanji. M panse m se yon bagay. Yes, mwen se yon kokanji, sa nou pap janm ye. Nou tout te mèt met ansanm pou nou konbat mwen, n ap mouri youn apre lòt. Mwen tout moun te mèt pale, mwen e dyaz la nou bezwen manyen. Oh, an kokenji, misye li menm, je, m pa nike nou. Mwen pa nike nou, mwen sèlman m pa nike nou. Si nou te konn rasin mwen nou ta fè twòp. Ah ah. M bwè avè yo, m manje avè yo, se mwen pou veye zo mwen. Cheri, nou pa ka fè m anyen pitit. Poze nou. Donk ke lo ke.